Kijan nou ye tout moun, se Mister Saint Beat. Jodi a m pote yon new bagay pou nou sou chanèl la. M pral moutre w kijan pou mikse vwa w like Tory Lanez. Ou ta renmen konnen, ou potko konnen, so rete swiv tout videyo a rive jis nan fen an. Si w potko abòne a chanèl la, m ap di w fè sa kounye an, kite yon kòmantè mwen, e banm yon like, epi sitou si w renmen videyo a, pa bliye pataje l pou mwen ak tout zanmi w yo. Nou pati! Kijan pou mikse vwa w tankou Tory Lanez? Anvan banm fè n tande. Yo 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 yo, se konsa, se konsa ou mikse vwa w tankou Tory Lanez. Sa m mete nan vwa a, m pa met anpil bagay, so nou pral wè tout sa ki nan vwa. Ou pral wè tout sa tou pou w met nan vwa w pou w fè l sonnen tankou Tory Lanez. Kisa l ye? Ann gade. Ann fèmen sa yo. Ann fèmen sa yo. M pral ba ou l, m pral ba ou l youn pa youn. Ou gen pou met nan vwa w, gen sa m te mete deja, sa m kwè ke m te moutre nou l deja nan videyo m te mete, m te poste dènyeman an. Ou gen Renesans, ou gen AXX Stereo. Kisa Renesans AXX Stereo a ye? Se yon konpresè l ye. M te moutre nou l deja, se yon konpresè l ye. Men Renesans lan. Renesans AXX Stereo. Ok? Mwen menm, jan m te di nou an, mwen menm, lè m ap mete konpresè sa nan vwa m, m toujou pran l medium. Ok, m toujou pran l medium. Depi w pran l medium nan, w ap wè gain nan rete sou 8.00. M panse ke li tou vini nan Cubase la. Ok, li tou vini nan Cubase la. Dè ke w antre sou li, ou antre nan Cubase la, ou antre nan Cubase la, kounye an w ale nan Dynamics, ok, w ale nan More Plugins, ok, epi w ap jwenn li nan Renaissance AXX Stereo. Pa bliye, toujou pran l stereo. M te moutre nou tou kijan pou kreye yon group track, ok, m te moutre nou tou kijan pou kreye yon group track. Sa e group track mwen m kreye la. Se nan group track mwen tout efè yo nèt ye. Pa bliye m te di w ke lè w fin kreye group track la, ou voye vwa anndan group track lan. Tout efè w gen pou mete, mete l nan group track lan, si kòmsi w ap pran anpil vwa. Anvan ban m moutre nou pwojè a, n ap wè pwojè a li gen yon pakèt vwa ladan l, ok. Sa e pwojè a, m mit lòt vwa yo, men m renmen sa m vle n tande. Paske nòmalman, se li menm mwen bay efè pou l sonnen like Tory Lanez. Apre sa, dezyèmman, sa n gen pou n mete ankò, n gen pou n mete yon denoiser. Denoiser an, kisa l ye? Li pèmèt bri sòti nan vwa w. Li pèmèt kòmsi vwa a pa gen bri ladan l, pa gen pawòl ladan l. Ok, m mete l la konsa. Nou ka wè tou gade l, ok. Denoiser. Apre sa, kisa n bezwen ankò? Nou bezwen yon EQ. Mwen menm, men EQ m sèvi a pa m nan, men li. M sèvi a EQ sa, FX Me EQ. Ok, V EQ for stereo. Ok, se li menm mwen use. Nou ka gade, nou ka tou gade preset lan la. Ok, nou ka tou gade preset lan la. Si n pa vle use EQ sa tou, gon lòt EQ nou ka use ki tou anndan lòt plugins yo, ki tou anndan Cubase la. Nou ka use EQ sa tou. Ok, EQ sa m kwè n ap jwenn li. Men a kondisyon pou n use EQ sa, n ap oblije voye sa yo la. Ok, nou retire lo la nèt. Epi n fè yon ti moute sa konsa, l ap tou ba ou l jan kòmsi vwa pike like Tory Lanez. But mwen menm, mwen pa use EQ sa, mwen just use yon lòt EQ. Mwen use sa. Ok, apre sa, Katriyèm bagay w ap bezwen pou mete nan vwa w se reverb. Ok, mwen pran reverb sa, li tou vin ak Cubase la ankò. Tout sa m mete la yo, yo tou vin ak Cubase la, ok. Ou gen pou mete reverb sa, mwen menm mwen menm mwen mete l a 4 pousan, paske nòmalman se la mwen santi vwa e sonnen like Tory Lanez. Ok. Twazyèm bagay, e m te la m nan katriyèm, senkyèm bagay n ap bezwen, n ap bezwen yon delay, men m toujou use mono delay. Ok, men li, mono delay. Ok, sa mwen menm se mwen k kreye preset pa m, e mwen k kreye sa, e mwen kòmsi k travay yo pou l konsa. Nou ka gade l tou, nou ka gade l. Ok, nou ka gade l. Apre sa, m sèvi yon lòt vintage. Ok, m mete vintage lan ki se 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, 2, 4, 6. Ki se sizyèm bagay mwen mete, se sa. Ok, vintage sa, mwen k mete l. Ou ka voye l konsa, ou ka voye l konsa, men mwen menm mwen mete l la. Ok, mwen mete l la konsa, ok. Ou ka met vintage sa nan vwa w. Ok, sa e sizyèm bagay. Setyèm bagay mwen mete, mwen mete yon de-esser. Pa bliye m te di nou de-esser an, li pèmèt pou vwa pa gen ks, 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 ok. De-esser an, de-esser an depi w just lage l, kite l konsa. Ok, uityèm bagay mwen mete, mwen mete yon Room Rocks, ki se yon reverb. Ok, men li, nou ka gade l ankò, sa se mwen menm ki kreye preset pa mwen, mwen k mete l mwen menm, mwen k fè l konsa, ok. Nou ka gade l, nou ka gade l, ok, se konsa. Apre sa, m al mete, m al mete Auto-tune, ok, mwen mete auto-tune nan, men auto-tune nan, ok. Mwen te moutre nou deja tou kijan, kijan pou manye auto-tune ou, ok. Men auto-tune nan. So, mwen mete auto-tune nan. Apre sa, yon lòt bagay mwen mete ankò, mwen mete speech correct. Ok, sa li menm li pèmèt vwa a yon ti jan gonfle. Nou konn tande mizik Tory Lanez, nou konn tande vwa yon ti jan gonfle, ok. Men li, sa e m mete l, ok, speech correct, ok. Li ladann. Ok, men li. Depi n rive nan, depi n rive n ap wè l nan speech correct nan, li k antre nan speech shift, epi li anlè nèt. Li rele speech correct. Li tou vini ak Cubase la. Sa n wè m met la yo e bagay kòmsi depi w enstale Cubase la, yo tou anndan yo, ok. Apre sa m gen declicker, m te pale nou de declicker an, kisa l fè? Li fè kòmsi vwa pa gen zzzzz. M te pale nou l deja, m mete l ladann. Ok, se tout sa yo w ap gen bezwen pou fè vwa w sonnen like Tory Lanez. Pa gen anyen ki difisil, pa gen anyen ki serye nan vwa nèg yo, ok. Se just pou konnen ou gen zòrèy pou tande kijan l ka sonnen tankou nèg yo, kisa pou met ladann. Alò se sa pou met nan vwa w pou l sonnen like Tory Lanez. Ann fè w tande ankò. I'm beni and I want you go. I love you and I want you now. So beauty as a rainbow. Please don't hate me, mama, you gon' blow. Only you know I need you. I can't live without you, baby. If you love me, don't always want to go. In my heart, your name is Joe. My baby boo, my love is you. I know you feel that you will think about me. Please, baby, don't go. I beg you, pardon if I do you something. Ok, ok, tutorial la rive nan bout li, se konsa m t ap moutre w kijan pou fè vwa w sonnen tankou Tory Lanez. So, abòne avèk chanèl la paske m gen anpil, anpil bagay pou m pote pou nou. Nan next m ap pote a, m ap moutre nou kijan pou fè vwa w sonnen like Quavo, Migos. Wa, hou, hou. So, abòne avèk chanèl la, n ap konnen tout bagay sa yo nèt. Se te Mister Saint Beat. N ap vini pou yon lòt nou videyo. N ap vini pou yon lòt videyo. Gang, gang, check. Bye bye tout moun. I'm beni and I want you go. I love you and I want you now. So beauty as a rainbow. Please don't hate me, mama, you gon' blow. Only you know I need you. I can't live without you, baby. If you love. so bon.